Mwen vle ke tout moun konnen yon mizisyen egal a yon medsen. Se petèt fraz ki pi chokan pou yon seri de moun nou ka tande. Pou yon seri de lòt, se kapab fraz ki pi biza ke nou tande. E pou yon seri de lòt, se petèt fraz ki pi ensiltan ke nou kapab tande. Men nan zye la Repiblik fransèz, yon mizisyen egal a yon medsen. Ban m eksplike nou poutèt kisa. Lè ou pran yon medsen, sur les 9 ans de parcours de formation, prefac, entèna, jiska spesyalizasyon, avan spesyalizasyon, se yon etidyan ki koute Leta fransè prèske 180 a 200 mil ewo pa etidyan sou yon peryòd ki varye ant 9 a 11 an hors spesyalizasyon. Mentnan, il en est quoi pou yon mizisyen? Yon mizisyen se yon etidyan ki koute Leta fransè antre 130 a 180 mil ewo pou ansanm de karyè li. Lè ou pran yon mizisyen ke Lafrans deside fòme, oubyen yon mizisyen isit ki deside fòme tèt li an otodidak, nou kapab wè ke gen 3 aspè pou nou pran an kont. Premye aspè a, se enstriman an. Dezyèm aspè a, se dire fòmasyon an. Twazyèm aspè a, se le nivo pwofesyonèl vize. Mentnan, an nou eseye gade pakou pou yon mizisyen oubyen pou Leta fransè fòme yon mizisyen oubyen pou yon mizisyen chwazi fòme tèt li. Li oblije, dans un premier temps, swa l ale nan yon pakou kominal oubyen minisipal ki pral koute li antre 100 a 500 ewo pa ane, jis pou l kapab swiv cursus lan, an deyò de kou patikilye ki kapab koute l antre 2 a 6 mil ewo pa ane. Lè nou pran ti sòm sa a, nou miltipliye l pa 10 ou 15 an ke li oblije pran yon mizisyen lambda pou l kapab fòme tèt li, la a nou ka wè ke m poko pale de ekipman, akseswa, tout sa moun nan ap bezwen, e m poko menm pale de tan ke li menm li pral envesti de manyè pèsonèl pou l kapab amelyore pèfòmans li. Jis nan ti sikwi minisipal lan, moun sa, lè w miltipliye l pa 12, pa 15, 1500, 1500 ewo a 6000 ewo fwa 15, m ap eseye lese nou imajine konbyen kòb sa ka fè. E la, nou rete nan sikwi kote ke yo kalkile konbyen kòb ou sipoze peye nan rezo sa a pou fòme tèt ou an fonksyon de konbyen kòb fanmi w fè pa ane. Dèfwa, frè denskripsyon yo gen dwa koute w 0 ewo, dèfwa yo konn varye 500 ewo, 600 ewo, 3000 ewo. Mentnan, an nou pran estrikti e selektiv yo, sa ki fèt sou konkou, sa ki fèt sikwi pwofesyonèl long yo ki varye antre 15 a 25 an. Wi, li pran Leta fransè tout tan sa a pou fòme yon mizisyen, pou fòme yon mizisyen. Lè nou pran, gon bagay m bliye di nou, 180 mil a 150 mil ewo an, li ò sikwi kanpis yo. Sa vle di, le frè kanpis pa konte ladann, frè antretyen enstriman pa konte ladann, frè achte enstriman pa konte ladann, frè pou achte ekipman, MAO, òdinatè, plugin, lojisyèl pa konte ladann. Alò, m ap lese nou imajine, an reyalite, se pa konbyen kòb yon mizisyen koute Leta fransè, men se ou menm lè w chwazi vin jwe mizik, konbyen kòb ou koute tèt ou an reyalite. Paske premye bagay lan se yon kesyon de envestisman pèsonèl. Lè nou imajine yon mizisyen li koute otan ke yon medsen, mentnan kesyon ke m ap poze m, kòman yon medsen fè rive viv de metye l lan? Ebyen, yon mizisyen, se pa aksidan ou jwenn youn ou de ki rive viv de metye l lan. Se yon kesyon ki rete vrèman, se yon kesyon ki rete, ki kase tèt mwen, paske ki cursus mizisyen an rate, kisa yo pa aprann mizisyen an sou parcours de formation li, ki fè ke medsen an kapab rive viv de metye l, e mizisyen an li menm se pa chans pou rive jwenn yon grenn, yon dizèn sou 100 000 ki rive viv de yon metye ki koute l otan de lajan ke ou kapab fòme yon medsen. M ta plis, m ta renmen, èske fòk nou lanse yon deba sa? M ta renmen konnen. Si nou pa vle tonbe nan detay, si nou ta vle tonbe nan detay, sètadi ke ou menm ou chwazi ale nan yon sikwi prive. Nan sikwi prive an, li varye antre 9 000 a 15 000 dola lan sou yon ti pakou antre 1 a 3 zan. Sikwi sa yo, nou gen MIMA, nou gen MIA, nou gen SAE, e lè nou pran ni sou 3 zan, a rezon de prèske 15 000 ewo lan, dèfwa l konn monte menm jiska 25 000 ewo lan, nou pa konte òdinatè, nou pa konte ansent, nou pa konte klavye, nou pa konte enstriman, nou pa konte plugin, nou pa konte lojisyèl pou MAO, nou pa konte bank de son, nou pa konte plugin pou mikse, e kisa yo pa aprann mizisyen an sou pakou de fòmasyon l ki fè ke mizisyen an pa ka rive viv osi eze ke yon medsen ki koute menm kantite kòb pou yo fòme, ki prèske pran menm nonb dane pou yo kapab rive pèfeksyone yo sou pakou de fòmasyon yo, ki prèske koute yo menm tan denvestisman pèsonèl. Kesyon sa a mwen repoze nou li ankò e m ta renmen de twa moun ede m. Kisa yo aprann medsen an fè pou l ka rive viv de metye l ke yo pa aprann mizisyen an fè pou l rive viv de metye l? Ki fè ke jounen jodi an, mizisyen an, li travay li an, m pa konnen èske l pa pran konsyans ke travay li an gen yon kou ki fè ke nèg lan kapab rive pou l poste 90 000 mizik pa jou, gratwitman. Ay! Non, sa son lòt istwa. Pou nèg lan leve, li mete ekipman nan yon machin pou 15 000 ewo, 10 000 ewo, pou l al jwe nan salon yon nèg pou pwomosyon. Se kòmsi nou ta di m yon medsen leve, li pati, l al fè yon pòtapòt, l al fè konsiltasyon, l al konsilte tout yon vilaj pou pwomosyon. Se kòmsi se sa nou ta vle di m la. M poko konprann. On nèg ou fè 10 an w ap jwe pou pwomosyon. Se kòmsi yon medsen ta leve, li pran sak li, li pran ekipman l epi l pati, l al fè yon toune, li fè 10 an, l ap konsilte moun pou pwomosyon. Mwen menm se konsa m ka rive konprann li wi. M pa konnen si gon moun ki ka rive konprann li yon lòt fason, bon, eseye ede m. Gen bagay k ap toujou rete chokan pou mwen, e pami bagay k ap rete chokan sa yo, se sa. Pou mwen menm, yon mizisyen, nan, an matyè denvestisman, an matyè de kou, e an matyè de tan de fòmasyon, li egal otan a yon medsen. Alò, kesyon m nan l senp, poukisa medsen an li rive viv de manyè eze an fonksyon de sa ke li pase, li sakrifye tout jenès li pou l aprann pou l ka viv, e mizisyen an, li sakrifye tout jenès li pou l aprann, li depanse de lajan ke l pa posede pou l kapab pèfeksyone tèt li, pou l ekipe tèt li, e li pa ka viv de sa ke l aprann nan, e l oblije kontinye Malgre tout envestisman sa, tout tan sa, sa l fè a, l ap bay li gratis. Ki pati yo pa konsyantize nou pou, sou ki pati yo pa atire atansyon nou, ki pati n pa metrize ki fè ke se konsa nou jere karyè nou antanke mizisyen? Sou kesyon sa, m ap di nou, se yon kesyon ouvèt. M ap tann repons pa nou tou. Ok. A la prochèn.